Medam, mesye, ami spòtif de partou, ami entènot ki konekte sou 99.7 lan, gwo bonjou pou nou tout. Nou kontan avèk ou maten an pou n pote twazyèm sòti Kama Sport pou semèn nan, piske jodi a se mèkredi 10 jen, jou J-1, e demen se pral 11, e se dat sa lemond ap veye pou le début de la Coupe du Monde ki pral fèt Ozetazini, Kanada avèk le Mexique. Non pa mwen se Tel 5 NC komineman aple chanpyon. Nou pral gade enfòmasyon ki pral fè esansyèl emisyon maten an. Ebyen, sur le plan national, nou pral pale konsènan la seleksyon nasyonal. Ebyen, e kas tèt lan se ki 11 k ap demare pou Ayiti. Ebyen, nan mondyal lan fas a Ekòs, nou gen pou n pale, ebyen, konsènan abit, ebyen, somalyen ki pa genyen akreditasyon pou rantre Ozetazini, ebyen, pou vin abitre. Donk, se pou la premyè fwa nan istwa misye, li ta va, ebyen, retni pou yon koup di mond, e se te tout rèv li, men, e Lèzetazini, yo ta va, ebyen, e diskalifye abit lan pou l rantre, ebyen, sou sòl Tonton Sam nan. Nou pral pale konsènan Larjantin yè swa ki ta va, ebyen, fè tonbe la seleksyon islandèz de foutbòl. Messi, li ta va tann sèlman, ebyen, 119 segond pou l kapab mete yon nouvo rekò, ebyen, pou l devni jwè ki pi vye ki make yon gòl pou la seleksyon d'Argentine de foutbòl. Nou pral pale konsènan Real Madrid, genyen Florentino Perez, se yonn nan pi gwo prezidan, pi gwo estratèj ki genyen nan kesyon foutbòl mondyal lan, lè misye ta va fè de pwomès nan kanpay, e o final, li ta va, ebyen, li ta va ofri 150 milyon ewo pou Julian Alvarez, yon òf ki ta va refize pa lè dirijan Colchoneros. Nou pral pale, medam, mesye, konsènan e diferant enfòmasyon konsènan la Coupe du Monde, ebyen, klèb e seleksyon, e se kantite enfòmasyon sila yo ki pral fè esansyèl Gama Sport pou maten an. Nou pral make premyè poz nou e tounen n tounen, n ap tounen avèk detay enfòmasyon yo san pèdi tan. Mondyal la rive! Pi gwo evènman foutbòl sou latè a pwal kòmanse. Sòti 11 jen rive 19 jiyè 2026 lan, lemond antye pwal tranble. 48 pi gwo seleksyon sou planèt la pwal batay pou leve koup ki pi prestijye nan mond lan. E se Radio Gama ki pare pou fè w viv chak segond emosyon sa yo. Yon ekip djanm, yon ekip pwofesyonèl, yon ekip ki reyini pi gwo analis yo, pi gwo kòmantatè yo, pi gwo prezantatè espòtif yo pou pote pou ou analiz, kòmantè, deba, prediksyon ak tout atmosfè mondyal FIFA 2026 la. Chak match, chak gòl, chak sipriz, chak eliminasyon, chak viktwa, w ap viv yo an dirèk sou Radio Gama, pi gwo referans espòtif la. Fanatik boul yo, prepare drapo nou, prepare mayo nou, prepare vwa nou. Pandan tout mondyal la, kote foutbòl la ye, Gama la. Men pi gwo nouvèl la, pi gwo sponsò yo deja ap mache ak Radio Gama pou fè mondyal 2026 la tounen yon eksperyans ekstraòdinè. Kado, pwomosyon, animasyon, entèvansyon espesyal, envite sipriz, tout sa ap tann nou. Radio Gama. Gama, radyo mondyal la, radyo tout fanatik yo, pou mondyal FIFA 2026 lan, yon sèl adrès, Radyo Gama. Soti 11 jen rive 19 jiyè 2026 lan, rete branche sou Radyo Gama. Mondyal la ap jwe, Gama ap fè w viv chak gòl! Gòl! Mondyal sa pou nou. Put your flags up in the sky, put 'em in the sky. And wave 'em side to side, side to side. Show the world where you're from, show 'em where you're from. Show the world we are one. Nou retounen pou detay enfòmasyon yo, medam, mesye, jis avan nou panche konsènan la seleksyon ayisyèn senior. Nou prale nan lakou Lorèt, nou pral rejwenn prezidan Base de l'Union an, ebyen, ki genyen, ebyen, kèk enfòmasyon ke l bezwen pataje avèk nou maten an. Prezidan Roger, bonjou, byenvni sou antèn 99.7 lan. Bonjou Ken, bonjou oditè, oditris Radyo Gama, bonjou PDG nou, bonjou tout staff ki pral fè koup di monn nan. E sa ke n ap di maten an, e nou konnen konpetisyon feminin dezyèm edisyon e òganize pa Base de l'Union pral fèt nan Collège Mixte Normalien an. Y ap fè reyinyon dimanch 2 me a midi 30 e nan kolèj lan, e yon fason pou n ka fè tiraj osò. Men sa m ap di Ken, nou genyen 6 ekip e ki te konfime patisipasyon yo, men e Gad Salin tou, m ap salye Tiwa, moun k ap koute nou Gad Salin, e paske yo fè m konnen se Tiwa k rete pou kapab e defini kijan èske ekip la ap patisipe, èske y ap vin nan reyinyon dimanch pou n ka fè tiraj osò a. E egalman, Pòlèt fè kontak nou poko jwenn, nou poko konnen, Savann Kare, m salye selon mesye Kacha yo, si nou se sèl ekip sa yo k rete nou. Men sa vle di, e dimanch a midi 30, n ap fè reyinyon pou nou planifye tout bagay epi le 20 jen, ke n ap kòmanse e konpetisyon an pou nou fini 18 jiyè. Nou salye tout moun e ki ap fè wout la avè nou. Byen, mèsi Fanò Roger e mesye sa yo k pa janm chome kote ke konpetisyon yo anonse ebyen chak ane yo toujou fè l e sitou bò kote mèdam yo e fra sa se nan kolèj Le Normalien ke yo pral òganize konpetisyon an. Nou konnen lakou kolèj lan genyen bèl teren, gen gran teren. Donk mesye yo, yo deside òganize konpetisyon an nan lakou kolèj Le Normalien. Mondyal 2026, Ayiti fè pati 48 peyi ki pral jwe koup di mond sa, yon koup di mond istorik, kote ke nan plizyè sans koup di mond sa li menm l ap istorik, e sitou pou nou, la sélection haïtienne de football, 52 zan aprè, Ayiti ki pral patisipe nan yon nouvèl faz final de la coupe du monde, ebyen ki pral Ayiti ki ta va erite la de yon poul nou ta va konsidere kòm yon poul de la mò pou les bleus et rouges, kote ke nou kondane pou n kapab fè eksplwa. Nou genyen le Brésil, nou gen le Corse, nou genyen ekip Mawòk lan, donk nou kondane pou n fè eksplwa. Ebyen, avan nou ta va antre an matyè nan konpetisyon an, 11 nasyonal lan ki te soumi la, ebyen, a 2 tès, genyen yon viktwa avèk yon defèt. Nou te bat ekip Nouvèl Zeland lan 4 a 0. E o final, nou te tonbe, ebyen, devan Pewou 2 gòl a 1. Men fò m di nou, genyen Dominique Simon avèk Lenny Joseph, 2 mesye sila yo ki ta va fenk fè aparisyon yo nan seleksyon an. E se te premyè seleksyon pou tou 2 mesye yo. Ebyen, tou 2 te, ebyen, desizif nan match Nouvèl Zeland lan. Ni Dominique Simon, ni Lenny Joseph tou 2 te desizif. Ebyen, kote ke seleksyon ayisyèn nan, li te bat 4 a 0. Nou te vin tonbe fas a Pewou. E fò m di nou nan match foutbòl sila, gen Danley Jean Jacques, ebyen, e Dominique Simon ki ta va manke 2 okazyon klè e nèt pou ke Ayiti te fè brik lan. Donk Ayiti te ka fè brik lan fas a ekip Pewou an, kote ke nou te kapab soti avèk yon meyè rezilta. Men 2 rankont sila yo, nou ta va sezi pwofondeman, ebyen, efektif lan, sitou coach lan, e n ap pale de Sébastien Migné, nou wè, ebyen, teknisyen fransè a ki dispoze jwe nan yon 4-4-2. Ebyen, yon 4-4-2, kote ke mesye sa a, li bezwen, ebyen, degaje kòm plan inisyal. Donk, se 4-4-2 kòm plan inisyal. Johnny Placide, se li menm k ap titilè nan gòl lan. E devan Alexandre Pierre, donk si toutfwa ta va genyen ti pwoblèm, donk Alexandre Pierre li kapab ranplase Johnny Placide. Genyen Poguin, apa de Poguin, e Wilguens Poguin, e nan pòs lateral dwat, e genyen Duc Lacroix pou pòs lateral goch. E donk jwè sila yo se meyè opsyon ki genyen pou coach fransè an, Sébastien Migné. Ebyen, tandans ki ta va panche an favè e tandèm Ricardo Adé, ebyen, Anne Delcroix. Donk, e piblik lan ta va vote pou Ricardo Adé, Anne Delcroix, ebyen, mesye sila yo kòm chanyè santral, ebyen, defans seleksyon ayisyèn nan. Donk, genyen Jean Kevin Duverne ki ta va konsidere kòm yon eleman valab ki kapab fè osi diferans lan, si toutfwa yonn nan yo ta va gen pwoblèm. Anndan teren an, e sitou, ebyen, chwa an atak nan liy atak lan, se la ki gen pwoblèm. Avèk larive de Dominique Simon, ebyen, Dominique Simon, e anndan teren seleksyon ayisyèn nan, e vin jwenn e Danley Jean Jacques ki te gentan pran plas li, gen Jean Rickner Bellegarde ki te gentan la, ebyen la m pap ba w manti, e Dominique Simon yo kapab gen yonn nan yo k ap sou ban kanmenm. Donk nan yon 4-4-2 ap gen yonn nan yo k ap sou ban, puiske n ap genyen 2 milye releyè, e pral genyen e 2 milye releyè, ap genyen e genyen 2 jwè ki gen pou jwe ebyen sou koulwa, ni nan koulwa goch lan, ni nan koulwa dwat lan, genyen mesye ki rele Roubens Providence lan e Josué Casimir. Donk 2 mesye sila yo, se 2 bèl opsyon pou la seleksyon ayisyèn. Donk Lenny Joseph e Don Didson, ebyen yo kapab vini an ranfò. Lenny Joseph, Don Didson, e nou wè Don Didson nan, li pote plis, ebyen, ofansivman, e li pote plis ofansivman, ebyen, pou la seleksyon ayisyèn ke mesye ki rele Josué Casimir nan. Donk, misye pote plis e pou la seleksyon ayisyèn. Èske se avèk Don Didson Lucius y ap start jiskaprezan? Entèwogasyon. An atak, ebyen, Wilson Isidore sera sans aucun doute e titulaire, ebyen, nan pwent atak seleksyon ayisyèn nan. Mentnan, se ki moun ki pral bò kote Wilson Isidore? Èske se Frandy Pierrot oubyen Duckens Nazon? Donk, Duckens Nazon ki genyen mo pa l pou l di, èske se Frandy Pierrot oubyen Duckens Nazon k ap bò kote, ebyen, Wilson Isidore? Men sa nou sipoze konnen, donk Wilson Isidore, li pa ka pa prezan nan pwent atak seleksyon ayisyèn nan kòm titilè. E Wilson Isidore, mesye sa ki bitè a 2 repriz deja pou Ayiti, e misye pasè desizif deja pou la seleksyon ayisyèn. Donk nan 4 match Wilson Isidore jwe pou Ayiti, li make 2 gòl e l delivre yon pas desiziv. Donk bèl mwayèn pou atakan Sunderland lan, Wilson Isidore. E donk se yon grann premyè o sen de la seleksyon ayisyèn. E mesye sa ki ta va vrèman fè wè li, e li fè valè seleksyon ayisyèn nan, li fè valè klèb li, e misye ki ta va mete anprent li nan pwent atak seleksyon ayisyèn nan pou ti tan ke l genyen an. Donk Sébastien Migné, Sébastien Migné, se li menm ki konnen, ebyen, ki fòmasyon li pral mete kanpe, men se sa tout moun ap veye, kijan Ayiti pral kanpe fas a Ekòs. Donk, kijan Ayiti pral kanpe fas a Ekòs, ebyen, pou la Coupe du Monde 2026, le 13 k ap vini la. Jodi an se 10, jou J, mwens 3 pou match Ayiti an. Ebyen pou debi koup di mond lan se jou J mwens 1. Rapidman, medam, mesye, enfòmasyon yo a lechèl entènasyonal, genyen la sélection d'Argentine de football, sélection d'Argentine de football, ebyen, ki ta va fè viktwa yè an amikal 3 a 0 aux dépens de l'équipe islandaise. Lionel Messi ki ta va disipe, ebyen, les doutes sou konsènan eta fizik avan koup di mond lan. Ebyen, Messi ki ta pral pwovoke yon penalti e misye ta pral make yon bi an mwen de 2 minit. Donk, nan 119 segond sèlman, aprè Messi fin rantre, donk, Messi ki ta pral make yon gòl, Messi ki rantre a la 70èm minit, e Messi ta pral make, medam, mesye, ebyen, a la 71èm minit de la rankont, donk, Messi ki make yon gòl nan 119èm segond. Donk, aprè Messi fin make gòl sila, donk, e Messi ki ta va devni la, ebyen, pli vye bitè pou seleksyon Arjantin nan a 38 an, 11 mwa, 18 jou. 38 an, 11 mwa, ebyen, 18 jou, li ta va bat rekò Angel, ebyen, Labrina. Donk, Angel Labrina, ebyen, se jwè ki te pli aje, ki te make yon gòl sou mayo Albiceleste an. Ebyen, Lionel Messi, li ta va bat rekò sila yè swa, lè misye ta va make, ebyen, a la 71èm minit, e sur penalty fas a ekip islandèz la. Misye make a 38 an, 11 mwa, 18 jou, sa vle di pa gen anpil tan ankò, ebyen, pou Lionel Messi li menm, li genyen 39 an nan tèt li. E seleksyon d'Argentine nan ki ta va fè bèl figi, byen ke nou konnen Julian Alvarez, mesye sa ki ta va touche nan cheviy depi plizyè semèn, ebyen, e genyen la, e jèn milye de teren, jèn milye de teren ekip Strasbourg an, Valentin Barco, 21 an, donk mesye sa ki ta pral, ebyen, e fete dezyèm gòl li nan seleksyon Argentine nan, lè misye nan yon kafouyay nan surface de réparation a la uityèm minit, li ta pral ouvri skò an pou la sélection d'Argentine de football. Donk, Emiliano Martinez, nou konnen, e ki ta va frape, donk, e ki ta va viktim la de yon frakti nan l'annulaire de la main droite, ebyen, Emiliano Martinez, mesye sa li menm ki te, ebyen, rete sou ban, yo te kòmanse, medam, mesye, avèk gòlkipè Olympique Marseille lan, Geronimo Rulli. Donk, se konsa sa li menm li te ye yè swa entre l'Argentine et la sélection islandaise de football. Victoire des Argentins, 3 à 0, avec Lionel Messi ki rantre an jeu. Messi ki jwe sèlman 20 minit nan match football lan, ebyen, 20 minit te sifi sèlman pou Lionel Messi ta va rantre yn nouvèl fwa, ebyen, pli fon nan istwa football ajanten an, lè misye ta va devni pli vye bitè ki make yon gòl sou koulè seleksyon Ajantin nan. Li fè 7 è avèk 59 minit. Se moman pou n make dezyèm poz nan emisyon an. N ap tounen pou swit enfòmasyon yo. Se sèl radyo Gama mwen toujou koute. Se sèl radyo pa gen fòs kote. Tout moun serye, se la yo poze. Se sèl radyo tout an tout kote. 99.7 FM. 99.7 FM. 99.7 FM. Se sèl radyo tout an tout kote. Madanm, Machann wi, ou konn sèvi moun sa yo isit la? Wi, mwen sèvi tout moun ki grangou, mesi. Paske mwen menm, mwen pa manje menm kote ak moun sa yo non. Yo toujou vini ak tout pwoblèm yo bò isit la. Moun sa yo? Te kwè tonton se te youn ladan yo. Tonton se te yon bon moun, yon moun ki te renmen travay latè wi. Mwen, se pa sa m te vle di non. Ebyen mesye, pale vit non. Sa w te vle menm? Bon, ou pran yon ti diri kole, ban m yon ti diri kole la. Ban m yon ti diri kole. An, m te kwè, paske isit la nou pa sèvi manje sèlman, nou nouri kè tou. Diyite pa gen fwontyè. Ansanm, ann kanpe kont prejije sou moun yo depòte. Se yon mesaj OIM ak patnè l yo nan kad kanpay Pa gen moun pase moun pou pwoteje migran ayisyen yo. Mondyal la rive! Pi gwo evènman foutbòl sou latè a pwal kòmanse. Sòti 11 jen rive 19 jiyè 2026 lan, lemond antye pwal tranble. 48 pi gwo seleksyon sou planèt la pwal batay pou leve koup ki pi prestijye nan mond lan. E se Radio Gama ki pare pou fè w viv chak segonn emosyon sa yo. Yon ekip djanm, yon ekip pwofesyonèl, yon ekip ki reyini pi gwo analis yo, pi gwo kòmantatè yo, pi gwo prezantatè espòtif yo pou pote pou ou analiz, kòmantè, deba, prediksyon ak tout atmosfè mondyal FIFA 2026 la. Chak match, chak gòl, chak sipriz, chak eliminasyon, chak viktwa, w ap viv yo an dirèk sou Radio Gama, pi gwo referans espòtif la. Fanatik boul yo, prepare drapo nou, prepare mayo nou, prepare vwa nou. Pandan tout mondyal la, kote foutbòl la ye, Gama la. Men pi gwo nouvèl la, pi gwo sponsò yo deja ap mache ak Radio Gama pou fè mondyal 2026 la tounen yon eksperyans ekstraòdinè. Kado, pwomosyon, animasyon, entèvansyon espesyal, envite sipriz, tout sa ap tann nou. Radio Gama, radyo mondyal la, radyo tout fanatik yo, pou mondyal FIFA 2026 lan, yon sèl adrès, Radio Gama. Soti 11 jen rive 19 jiyè 2026 lan, rete branche sou Radio Gama. Mondyal la ap jwe, Gama ap fè w viv chak gòl! Gòl! Mondyal sa pou nou. Nou retounen la pou dezyèm pati Gama Sport pou jodi an, medam, mesye, nou pral rantre rapid nan detay enfòmasyon yo e nou prale nan sa ki konsène dosye Julian Alvarez, Real Madrid. Julian Alvarez ta va ebyen vize pa les merengues, men fò m di nou Florentino Perez aprè misye ta va fè òf sa a e tout moun ta va bay respè a prezidan Real Madrid lan ki se yonn nan pi gwo stratèj ke istwa foutbòl lan li menm li ta va konnen e se yonn nan pi gwo prezidan e ke istwa foutbòl lan ta va konnen. Kisa misye fè? Florentino Perez ki te pwomèt nan eleksyon, nan kanpay elektoral, misye te pwomèt ke li gen yon jwè e li gen yon jwè ki vo 150 milyon ewo ke l ap mennen anndan ekip Real Madrid lan si l ta va prezidan. Men misye te genyen nan tèt li Michael Olise. Misye te gen Michael Olise nan tèt li pou l kapab fè vini anndan ekip Real Madrid lan. Genyen e prezidan ekip Bayern Munich lan, Eber, li ta va fwennen Florentino Perez. Li di Florentino Perez, si tout fwa l gon òf li vle fè ekip Bayern Munich lan pou Michael Olise, ebyen kite kòb sa, konsève kòb sa pou l fè lòt bagay avè l. Pase Michael Olise, li gen yon kontra a lon tèm ansanm avèk yo e yo pa gen jwè pou vann. Donk yo fwennen, yo fwennen e Florentino Perez. Lè Florentino Perez gade, genyen e yon ti jwèt timoun piti k ap fèt nan dosye Julian Alvarez lan antre FC Barcelone e ekip AT Madrid lan. Lè l gade Barcelone, malgre li pa gen AT li pa genyen Julian Alvarez, Ki mizè Barcelone ap fè l pase an Espay, ke nan Super Coupe, ke nan Super Coupe, ke nan chanpyona, ke nan Coupe du Roi, ki mizè ekip FC Barcelone nan ap fè Real pase? Li di, si tout fwa mesye yo pran Julian Alvarez, menm lè ke yo ta va chanje antrenè, menm lè ke yo ta va gen de nouvo jwè yo achte, ebyen, tandans la kapab toujou rete jan li ye an, kote ke Barcelone still ap bat Real Madrid. Donk pou afebli dosye FC Barcelone, FC Barcelone AT Madrid lan pou kesyon Julian Alvarez lan, Barcelone ki pa gen lajan, Barcelone ap ofri 120, Barcelone ap ofri 130, AT Madrid ki kanpe sou bit 150, ebyen pou Florentino Perez retire Barcelone nan kous la, misye vin ofri 150 milyon ewo ke AT Madrid reklame bò kote ekip FC Barcelone nan. Byen ke l konnen sa l fè a, AT Madrid p ap dakò non. Li konnen AT Madrid p ap dakò byen wi. Men, otomatikman li te gentan pwomèt nan kanpay, si l prezidan, l ap bay yon jwè a 150 milyon. Ebyen, li montre l gen volonte an, se aksèpte yo pa aksèpte. Yo kourake l nan Olize, mentnan li ofri 150 milyon ewo pou Julian Alvarez. Si Julian Alvarez pa vini, AT Madrid pa ba li l, èske w ka di l pa fè tantativ pou bay jwè 150 milyon an? Ou pa ka di sa. Paske l fè tantativ la. Men, l ale yon kote, li konnen yo p ap aksèpte l. L al yon kote, l konnen yo p ap aksèpte l. Se tankou yon moun ou te pwomèt, ou di w ap achte yon machin pou li. Men w konnen gon kote si w ale yo p ap vann ou machin nan. Menm lè ke w gen kòb la, yo p ap vann ou l. Epi se la w al achte l. W al avè moun nan, ou di moun nan ou vin achte machin nan pou li. Donk lè w rive, ou bay pri pou machin nan, yo di w konbyen machin nan, yo di tan. E gon moun ki t ap machande machin nan, li bay 120, e yo di non se 150, ou vin a 150 an yo pa ba ou li. Donk ou fè sa devan moun nan, moun nan wè se pa volonte w pa genyen, men se vann yo pa vle vann ou. Donk se sa Florentino Perez fè pou retire Barcelone nan kous lan, ebyen li bay 150 milyon Barcelone pa vle bay la e l konnen AT Madrid pap aksèpte. Donk nan dosye sa, si w gon bagay ou ta pral vann pou 150 milyon, yon moun vini ba w 150 milyon ou pa ba li l, èske w ka ba yon lòt moun li pou 120 milyon? Non. Sa vle di, pou Barcelone jwenn Julian Alvarez, li oblije debouse 150 milyon ewo ke Real Madrid ofri AT Madrid lan. Li pa ka vann li pou pi piti. Donk dosye sa a, se yon dosye n ap swiv de prè. Ebyen, e aprè Real Madrid fin ofri 150 milyon ewo pou Julian Alvarez, AT Madrid tou di Real l ap achte Julian Alvarez nan kloz liberatwa ki se 500 milyon. Li di, w ap achte Julian Alvarez, si w vle achte Julian Alvarez, nou pa gen pwoblèm. Men w ap achte l nan kloz liberatwa jwè an, ki se 500 milyon ewo. Donk, se yon dosye n ap swiv de prè. Men dosye sa a, e Florentino Perez li foure tèt li nan dosye Julian Alvarez lan, se pou mete FC Barcelone deyò. Paske Barcelone, malgre Barcelone pa t fè yon gwo sezon nan Lig dè Chanpyon, men Barcelone kanmenm li atenn demi final nan Koup di Wa, e Barcelone ki chanpyon Liga Espayòl lan, e se back to back Barcelone fè an Liga, donk Real Madrid ki vle ranvèse tandans lan, e pou l ranvèse tandans lan, si Barcelone fin genyen Anthony Gordon, Barcelone pa gen jwè l vann, donk li gen Anthony Gordon, pou Barcelone ta va vin gen Julian Alvarez, se Lewandowski ki kite ekip lan, pou l gen Julian Alvarez, ebyen Florentino Perez wè bagay la ka mangonmen nan men l, ebyen li deside rantre nan jwèt lan pou mete FC Barcelone deyò. Sa se youn nan pi gwo prezidan foutbòl mondyal la konnen. Coupe du monde, Coupe du monde 2026, Coupe du monde 2026, ebyen genyen gwo enkyetid avan match d'ouverture entre le Mexique et Afrique du Sud. Ebyen a Mexico genyen anpil tansyon kap monte ebyen avan kou danvwa mondyal lan avèk de blokaj ki ta va enkyete deja òganizatè ebyen koup du mond lan. Ebyen kou danvwa koup du mond lan li genyen pou bay pou fèt la a Mexico e kote ke yon parantèz de fèt yon imaj fòt ki ta va montre ke kote ke popilasyon li menm li sou sa a 2 jou koup du mond lan E kote ke le Mexique e Afrik di Sid yo gen pou bay kout pye danvwa lan nan stad Ciudad de Mexico, anbyans lan li ta va poutan bokou pli loud ke previ. Ebyen match lan li pa anile, la FIFA ap toujou kenbe kalandriye an, men genyen dè zalèt, genyen dè sinyo ki vrèman ap miltipliye otou stad lan nan plizyè zòn sansib nan kapital peyi Meksik, ebyen genyen dè tansyon k ap monte, yon ouvèti ki sou wot tansyon depi plizyè jou, genyen sendika ebyen e disid e dè ansenyan e dè ansenyan la se ebyen NTE yo ta va mennen la dè mobilizasyon masiv a Meksiko. Revandikasyon yo ta va pòte notamman sou kesyon salè. Anben, bagay la pa sèlman Ayiti non. Ebyen se sou kesyon salè, ebyen sendika yo, yo menm y ap pwoteste pou yo ta va fè yon revalorizasyon salaryal pou yo. Donk mouvman yo ki ta va chwazi ebyen pou pwofite e vizibilite mondyal lan, ebyen yo ta va e ap fè mouvman yo otou de stad ki pral resevwa match douvèti an. Donk yonn nan mobilizasyon ki kapab paralize sitou ouvèti koup di mond lan, si toutfwa gen de tansyon, ebyen gen de fimejèn. Genyen de barikad anflame nan peyi Meksik, sitou nan kapital lan, sa ki kapab paralize ouvèti mondyal lan demen. Donk, n ap tann, n ap tann pou n wè, ebyen, update ki genyen sou dosye e mobilizasyon an. Donk, se ansenyan nan peyi Meksik, pli presizeman nan kapital lan, k ap fè de mouvman de pwotestasyon e yo pwofite de koup di mond lan, yo pwofite vizibilite an pou fè revandikasyon yo pase. E lè sa, leta meksiken yo kapab tande yo, yo kapab di yon mo avan menm mondyal la li menm li kòmanse. Sa se ti pwoblèm ki genyen pou ouvèti koup di mond la nan peyi Meksik. Lòt enfòmasyon k ap domine aktyalite an, se ta va genyen la yon peyi ko-òganizatè koup di mond lan ki ta va prè pou kapab akeyi louvri bra li ba Omar Attan ki ta va rekale pa Lèzetazini. Omar Attan se yon abit somalyen ki ta va retni pa la FIFA, se youn nan meyè abit ki ta va seleksyone an 2025. E mesye sa k pral ofisye pou la Koup di Mond 2026, ebyen e somalyen an ki se Omar Abdulkadi, ebyen Attan ki ta va refize pou rantre sou teritwa ameriken an malgre yon viza ki ta va valide avèk yon paspò diplomatik ki an règ. Ebyen e selon sa misye deklare, li fè kwè ke se pwoblèm ki genyen antre peyi Somali e Lèzetazini, se sa li menm li viktim de li. Donk se de sa li viktim. Ebyen genyen la Kolonbi Britanik, la Kolonbi Britanik, e se yonn nan vil, bon, se yon banlye ki ta va genyen nan peyi Kanada, Kolonbi Britanik, ki prè pou kapab akeyi mesye ki rele, ebyen, Omar lan. Donk Omar Attan, donk Kolonbi Britanik prè pou akeyi Omar Attan. Men yonn nan pwoblèm ki genyen ke misye pap ka, ke misye li menm li pap ka, ebyen, ale o Kanada. Tout abit ki ta va retni pou koup di mond lan, ebyen, yo gen pou regwoupe yo a Miami, puiske se la yo genyen, ebyen, kòm entegralite, e pandan tout mondyal lan, se la y ap ye, paske chak jou ap gen sa k rele, ebyen, seyans videyo, chak jou ap gen seyans videyo, ap genyen, ebyen, de debrif, ebyen, pou abit yo kapab jere, ebyen, inifòmite de desizyon ki gen pou pran nan 104 match pandan koup di mond lan. Donk se tout enfòmasyon sila yo ki pral pèmèt ke mesye ki rele, ebyen, Attan nan, ebyen atann li menm li p ap ka ebyen twouve l nan peyi Kanada, fòk li ta va fè de va e vyen e yo pa dakò pou misye prezan e nan seyans de fòmasyon yo pa vizyon konferans. Donk yo pa dakò sa ditou. Yo di fòk misye prezan an chè e an nòs. N ap make poz lan, n ap tounen. Rose, Mezanmi m kontan tande w. Se ou m ta pral rele la wi. M tande anpil pale anpil wi. Genlè yo pral bloke fwontyè a ankò. Mezanmi m konnen sè m, tande sa m ap di w la byen. Poko vini si w poko jwenn paspò a. Tande, pastè a di m pa menm bezwen paspò. Pitit o ki koze pasè sa w ap di m la a? Pasè yo se biznis y ap fè wi. Se kwè jouk jounen jodi an, yo poko janm ka jwenn pitit vwazin nan k t ale avèk pasè a depi ane pase a. Mwen te jis anvi wè w. Mwen vle vin wè w, sè m. Mwen menm tou m anvi wè w. Men tann, pita, m pral voye kontak la pou w, kontak avèk adrès sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite a. N ap wè, men pa konsa. Ou pwomèt mwen sa, sè m? Mezanmi, wi! Depi w ap pote ti pikliz manman m nan pou mwen. Humm, e sa m konnen? Enfòme w se pwoteje tèt ou. Lè w ap vwayaje, pa kite diyite w dèyè. Se yon mesaj OIM ak patnè l yo nan kad kanpay Pa gen moun pase moun pou pwoteje migran ayisyen yo. Toujou enfòmasyon konsènan la Coupe du Monde, Coupe du Monde 2026, le Brésil ta va anonse ebyen yon bòn nouvèl pou Neymar. Ebyen les suiveurs de Neymar yo kapab respire enpe, gen staff medikal ekip Brezil lan ki ta va anonse yon nouvèl ankourajant aprè des egzamen reyalize sou atakan Santos lan. Rekiperasyon an li ta va prèske tèmine. Neymar ki kapab disponib pou premye match Seleção a ebyen fas a la seleksyon mawokèn de foutbòl. Nouvèl yo ta va rasirant pou Neymar. Neymar nou konnen e ki te manke tout preparasyon an avèk la seleksyon brezilyèn de foutbòl an rezon de yon blesi ke l te gen nan molè. Atakan Auriverde an, li ap disponib pou konpetisyon an. E mesye sa ki ta va mye ankò pou l kapab pote koulè seleksyon brezilyèn nan. E donk Neymar vè yon retou prekòs, touche o molè kèlke jou avan lanons de la lis du Brezil. Neymar ki ta va susite surtout des inquiétudes au sein du staff de Carlo Ancelotti, seleksyonè Brezil lan, li ta va wè yon retou a d'autres tests pou konfime ebyen la star brezilyèn ke li menm li ap disponib pou konpetisyon an e tout bagay ta va sanse rantre nan nòmal yo, selon kominike CBF lan. Neymar l ap disponib pou premye match Brezil lan contre le Maroc le 19 jen k ap vini la. Bon, le Brezil se le 14 l ap rantre nan batay, 19 Brezil gen randevou avèk la sélection haïtienne de football. Donk le 14 Brezil pral jwe avèk la sélection marocaine de football. Ayiti pral jwe le 13 avèk la sélection écossaise de football. E fò m di nou yè te genyen plizyè match amikal, ann al gade rezilta yo e kijan sa li menm li pral ye jodi an. E yè mèdam mèsye genyen ekip Chili an ki fè tonbe Repiblik Demokratik Kongo 2 gòl a 1. Genyen la Ongri ki bat Kazakstan 3 gòl a 1. Genyen la Risi ki fè tonbe Trinidad and Tobago Ebyen 3 a 0, Arabi Saoudit li fè 0 0 avèk Senegal, gen Arjantin ki bat Island 3 a 0, epi genyen Venezuela e ki fè tonbe Irak 2 a 0. N ap raple, ebyen pou Arjantin, moun ki te ouvri mak lan, medam mesye, se Valentin Barco, jan m te di nou an, a la uityèm minit, Lionel Messi ta pral double miz la aprè l fin rantre 70èm, 72èm minit, Messi ta pral make su penalti. E twazyèm gòl lan se Thiago Almada ki ta pral make li sou yon pas de Rodrigo De Paul. Donk 3 a 0 pou les Argentins. Jodi an, kòman sa pral ye? Genyen la sélection portugaise de football a 3 zè 45 ki pral jwe avèk Nigeria. Se pral dènye match Portugal avan la Coupe du Monde. Langletè pral resevwa ekip Costa Rica lan an amikal. Epi genyen Bolivi ki pral jwe kontre ekip Aljeri a. Ann al fon gade nan peyi Lèspay, pleyòf pou monte an premyè divizyon, dezyèm divizyon, ebyen kòman sa li ye nan kesyon pleyòf. Genyen ekip Almeria, Almeria nou konnen Cristiano Ronaldo gon aksyon l achte ladann, Almeria ki te fas a Castellon. Match ale se te 1 bi partou lakay Castellon. Yè ekip Almeria li kalifye pou ebyen final. Donk li t ap jwe demi final ale retou avèk Castellon. Epi li pral tann antre Malaga e Las Palmas. Donk Las Palmas li te tonbe nan match ale an devan Malaga 1 0 lakay Las Palmas. E jodi an a 3 zè gen Malaga ki pral resevwa ekip Las Palmas. Sa vle di, si Malaga ta va pase, se Malaga ki pral fè final avèk e Malaga pral fè final avèk Almeria. Ekip ki ranpòte final lan, l ap tou monte dirèkteman pou al jwe premyè divizyon nan peyi Lèspay. Mexique, Afrique du Sud, match d'ouverture pour la Coupe du Monde 2026, yon match ki chaje istwa. Ebyen, Coupe du Monde 2026, ebyen, li pral louvri la nan mitik stad Azteca de Mexico. E jedi 11 jen, match ki pral jwe akote de 3 zè, ebyen, è ayisyèn, avèk yon afich d'ouverture, ebyen, ki ta va chaje avèk istwa Meksik, Afrik di Sid, ki ta va twouve yo nan gwoup A la. Yon match Afrik di Sid, Meksik, se ta va kopi konfòm match d'ouverture mondyal 2010 lan. Ebyen, se te Afrik di Sid ki te louvri koup di mond 2010 lan fas a ekip meksikèn nan. Yon match ki te sòlde sou yon skò nil 1 bi partou. Match ki te jwe a Johannesburg. Ebyen, avèk yon bi inoubliyab de Siphiwe Tshabalala, donk, ki te make a la 55èm minit, e kote ke genyen Rafael Marquez ki ta pral egalize, e ki ta pral egalize 24 minit pli ta. Donk, Tshabalala, nou sonje jwè sa, se jwè ki te make premye gòl nan koup di mond, ebyen, 2010 lan, e premye gòl koup di mond ki t ap fèt ann Afrik di Sid, e lè sa, se peyi Lèspay ki te rive chanpyon. 16 an pli ta, ebyen, de menm nasyon sila yo ta va twouve yo an match douvèti yonn nan pli grand evènman spòtif ki ta va gen nan mond lan, avèk menm seleksyonè meksiken sur le banc e yon afliyans atandi de 87 523 spektatè vini garni, ebyen, tou lè rekwen de Azteca. Lafrik di Sid ta va retwouve la koup di mond pou la premyè fwa depi li ta va òganize tounwa sa. Donk Afrik di Sid depi l fin òganize ebyen e koup di mond 2010 lan e 2014 Afrik di Sid pa te la. 2018 Afrik di Sid pa te la, 2022 Afrik di Sid pa te la, ebyen avèk près d'une absence de 16 ans, ebyen Afrik di Sid li pat janm patisipe nan koup di mond depi 2010. Meksik ki prè pou kapab fè travay lan, ebyen nan stad Azteca li pa bezwen, ebyen li pa bezwen prezante sitou e meyè chif yo ki ta va ankadre ebyen pou rankont lan li merite e li merite sèlman pou l fè travay lan fas ebyen a la seleksyon sid afrikèn. Donk sid afriken yo nou konnen ki genyen anpil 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 ebyen volonte pou yo wè si yo ta va gache fèt la nan men seleksyon meksikèn nan. Men jiska prezan nou poko la mèdam mèsye, jiska prezan nou poko la. Yon match istorik antre Afrik di Sid e la seleksyon meksikèn de foutbòl. E fò m di zanmi yo, se ofisyèl, se ofisyèl, mesye ki rele, e se ofisyèl, mesye ki rele Alvaro Arbeloa, li ta va vire nan tèt ekip Real Madrid lan. A se Jose Mourinho, li ta va pran plas li ofisyèlman. E fò m di nou Jose Mourinho, e priyorite li nan moman n ap pale la, se Joao Neves. Joao Neves, se priyorite Jose Mourinho e misye enterese egalman a Bernardo Silva. Donk gen Bernardo Silva ki enterese Jose Mourinho pou ranfòse ekip Real Madrid la. Donk la, n ap tann pou n wè e kisa ki pral pase. Men se ofisyèl gen Alvaro Arbeloa ki pa nan tèt ekip Real Madrid la ankò, piske Jose Mourinho li ta va rive ofisyèlman. Ebyen, genyen Fabrizio Romano ki fè konnen Real Madrid ap pèsiste dosye Michael Olise an. Donk, Real Madrid k ap pèsiste dosye Michael Olise an. Donk, si toutfwa Bayern Munich se plis kòb li vle, ebyen Real Madrid li prè pou kapab mete lajan deyò, li prè pou l kapab mete lajan deyò pou jwenn sèvis Michael Olise. Lòt kote genyen Genyen la Emiliano Martinez, mesye sa ki kapab dirije l vè Juventus de Turen. Donk, e selon laprès britanik, ebyen chanpyon e chanpyon Europa League lan avèk ekip Aston Villa a, li gen posibilite pou l kapab dirije l vè Litali, pli presizeman nan Juventus de Turen. Li fè 8 è avèk 28 minit. Se sou nòt sa n mete yon tèm nan emisyon maten an. Nou remèsye tout moun ki te branche nou enpe partou. Mèsi a Joseph Wisly, Harry Leconte, lekip Base de l'Union. E moun Gad Salin mwen yo mèsi anpil. Non pa mwen se Telsen Kency komineman aple Chanpyon. Rete branche pou n swiv rès pwogramasyon radyo a. N ale. Rete, sa a se pa Pyè? Genlè li retounen ankò vre? Retounen? Depòte w t ap di? Aprè 10.